Apre sa, n ap kenbe kontak avèk PDG Masambi, n ap abòne, n ap pataje paj la pou plis Ayisyen ka wè l, pou je yo ka vin kale, pou yo pa bay raketè manje kòb yo nan peyi Ayiti. E depi ou avèk Masambi, ou p ap egrèt. Konprann? Ou p ap egrèt. Sa e moun ki sou liy la. Konprann? K ap tcheke. Apre yo fin tcheke la pou yo moute avyon. Konprann? Mwen menm m se yon fan paj la, m p ap janm lage paj la. Paj Masambi se paj ki ede m anpil pou raketè ka pa manje kòb mwen. Konprann? Masambi one love. You know, everyone supposed to quiet when you on the Masambi. Masambi se bon chanèl la. Chanèl peyi, chanèl moman an. K ap ede Ayisyen retire kò yo nan vye sa k ap, nan vye bagay k ap pase nan peyi a. Konprann? Sa e Masambi, tout moun ki pa konnen Masambi, al tcheke sou YouTube, chache Masambi w ap jwenn li, epi tou l ap ba w bon sèvis, se pa bagay raketè, se pa bagay ajans, se yon bon samariten ki rele Stanley k ap ba nou sèvis sa la. Se Bondye t voye l ba nou, ki mete l sou wout nou pou nou pa pèdi lajan nou ankò nan ajans de vwayaj. Ajans yo pa gen vwayaj yo pa ka fè. Yo toujou di yo ka fè tout vwayaj. Menm si w te bezwen al kay papa Bondye, l ap voye w. Men, Stanley pa nan bagay sa avè w, li di w li ka ede w pou w antre Ozanti. E vrèman vre, li ede m pou m antre Ozanti. Mwen nan èpòt la la, m ap try pou m wè kilè pou m al pran avyon la pou m ale Ozanti. Mèsi, babay tout moun, kenbe la pa moli avèk PDG Stanley, one love PDG. Sa se nou menm Masambi, Masambi k ap vwayaje, ou konprann? Sa se PDG Stanley k ap frape, k ap frape la. Nou anndan èpòt Punta Cana a la pou n fè deplasman. Konprann? N ap fè yon vwayaj la trè kout avèk PDG Masambi. Se sèl Masambi t konsa. Apre Masambi pa gen ankò. Tout moun yo nèt y ap tann èd Masambi. Apre de PDG Masambi k ap voye nou fly nenpòt lè. Kwè nan Masambi, kwè nan Stanley, PDG Stanley, ou konprann? Ay PDG pa nou. Toutan ke nou ansanm avèk Masambi, nou p ap gen pwoblèm. Raketè p ap manje kòb nou. Sa se èpòt Punta Cana pou nou travèse Ozanti. Nou menm enfòmasyon Ozanti se Masambi w ap jwenn li. Pa gen raketè ki ka fè w jwenn enfòmasyon sa yo apre de Masambi pou ki voye w Ozanti. Tout jèn fè efò. M pa ka di nou kite peyi a. Nou tout pa ka kite men sa t kapab yo. Fè efò, kontakte Masambi, kontakte Masambi pou l eseye fè nou sòti anba kout bal, anba kidnaping k ap fèt ann Ayiti. Paske peyi a e peyi nou l ye vrèman vre, nou p ap lage l, men nou anndan èpòt la la, n ap fè yon ti deplase la, konprann? N ap fè yon ti deplase la, nou pral Ozanti, konprann? Nou pral Ozanti pou n wè si n te ka fè yon de twa jou lè peyi a bon n a retounen. Konprann? Paske nou pa ka mouri. Nou pa ka ret mouri. Sa e PDG Stanley k ap bay bon sèvis. Konprann? E PDG Stanley k ap bay bon sèvis. Tout jèn yo l ede yo san yon goud. Konprann? Sa vle di ke se pa raketè k pral fè lajan, ki pral fè bagay pou lajan, al nan ajans, fè ajans manje kòb ou, konprann? Nou pa, Masambi pa konsa. Bon, mwen menm li ban m bon sèvis pou mwen menm. Konprann? Pou mwen menm pou jiskaprezan la, m pa peye l yon goud, l ap ban m bon sèvis la pou jiskaprezan. M ta swete pou nou tout Ayisyen parèy mwen yo, chache enfòmasyon sou YouTube la, ale nan paj Masambi yo, swiv enfòmasyon yo. Apre sa, n ap kenbe kontak avèk PDG Masambi, n ap abòne, n ap pataje paj la pou plis Ayisyen ka wè l, pou je yo ka vin kale, pou yo pa bay raketè manje kòb yo nan peyi Ayiti. E depi.